k ap fèt, sa k ap fèt, sa k ap fèt, guys? M ap envite nou al abòne ansanm avèk chanèl DND Production. Paske nou gen yon feyton k ap vini sou li ki pa twò lontan nan jou yo la. Men nou gen devwa pou nou abòne ansanm avèk chanèl la, pou nou pataje videyo nou yo pou fè kè nou kontan. Yon bèl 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 feyton, m swete nou abòne ansanm avèk chanèl la. Si w fè sa deja, mèsi kanmenm. Men m swete nou abòne ansanm avèk chanèl la pou nou rete tann feyton, paske feyton ap vini trè byento. Oh, Diabolo, ou pa vin chita la? Ou pa wè se yon videyo m ap fè? Oh, hello guys, n ap mande tout moun nèt al abòne avèk chanèl DND Production nan, Diabolo. Bon, nou konnen DND Production, DND Production, DND Production. Subscribe, Diabolo! Abòne! Yeah. Abòne ansanm avèk chanèl la, DND Production, Mega Film. Nou gen feyton k ap vini sou li pa trè lontan. Ciao, n ap pale. N ap pale. M kite w sou liy nan, wi mwen. Oh, ou twò ale? Si w gen kat, m kite w sou liy nan. Ebyen ok. Jan nou wè m di nou an, se yon trè bèl feyton, se Mon beau-père m'a violée, ki se bòpè m vyole m. Se yon trè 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 bèl feyton. M panse n ap renmen feyton an.